Pisk aprezen nou ke dat, autorite, CDU, kon, pou konjwen an montan ke yon jwen ke Gifilip sou ate gen ekte pase sou kontli de tel dat a tel dat otorite la justis Ameriken ou Haitien par kont pou ouvenans la jansara yo akizel de blanchiman nou par konen oui, Bien ke de zi lenda parle avek Patrick et Gilles mkwen si mba trompe m ki de zi de sa reproche Gifilip mm -hmm. nan nivou la justis Ameriken se pou ke sou blanchiman de zavou mkwen de zi sa E mm -hmm. nan pale te gabe nou an E mete sou sa ton soje Ke de sa ke Gifilip te ple de koupab Nan promi eleman informasyon yo Se te kesyon e eh, ba e zafed wak bon An tou ka sa ba, me yote de deba Me deba ki ge sou sa se ke jodi an Eske deba Je fande si moun yo kler Sa mm -hmm. moun moun yo komprende ke jodi an Nou pa kone se nan tout domen Me na deba kote deba E jodi an desi mal ki do avanse mm -hmm. Son deba kote ke jodi an Gifilip Li an Haiti Guy mm -hmm. Philippe li liberi. E kouya, ki pral avni bi Guy Philippe? Ki pral avni politik li? Fon la kon sa? E ki pral avni se le plen juridik li? Paske, eske le fek li, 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 li pase de prison Etats-Unis e et jen de avokat di ke M. P. J. O'Penn eske sa pral di ke li pral by Guy Philippe tout doa pou le retourne sou sen politik lan?

nan ye apremidi ki se te e, e samdi an, nou te kestyone yon avoka Gifilip yo, ki se men luche Jean-Joseph, ki parle de kestyon, eske Gifilip li ge tout bagay legal pou tounen sou sembolitik lan, wè te mounke ke, pa ge ouken kote ke Gifilip te kondane, ou pou mwen pen an aflitsip, ou mwen e fa jan ou di bagay lan, tem teknik lan, sa ve diyo ke Gifilip ge tout gwal pou l kapabou wotounen sou sembolitik lan. mwen men mkoun ya, mwen men mkoun ya, ki al chache ou konsultasyon, nan men w avoka. Nan mm -hmm. men ou gwo otorite. Ki pase nan l'Etat. Mse mwote kem ke, ay titen sinye de trete, e de konvansyon, mm -hmm. ki ge pou avek kesyon, trafik drob, trafik organ, trafik ilisit, le fek ge sakte pale, li mounke otomatikman pou Gifilip li perdi tout doua sa ke n de kapap di pou tounen sou sembolitik lan. Mwen ne ke site e konsultan ke m te boze kestyon ki mm -hmm. mande m pou m barive le non e ki pat deside fè aproche teknik lan avèk nou. Men mwen kite sa kom un, bat, kom un debat ouver sou le plan e, teknik juridik ke avokat Gifilip e ke de e, konesse la lwa Swa so de komiser, swa so de minist, ou nivou de la justis, swa so de avoka yo menm ki yo kapap plase le mou du dwa sou sa. Men nou menm atkave emisyon ke nap fe la pou maten di manch nan, nou vle gade aspe e pakou ki fili. E batay ke l menen. Mwen konen an ba, emisyon, an ba e, nan emisyon la, nan komenter nou yo, pou elke de zan me ki pral pran abo ak dezi an. en même temps okay, quelqu'un qui peut-être trouver que l'analyse est correcte, mais il va déranger nous ni ça qui dit le correct là ni ça qui dit que pas correct ça va déranger nous d'ailleurs c'est déballé tout ce qu'on a dit en le débat c'est bien avec des arguments nous même on toujours contre, pour le sens il est toujours contradictoire il contradictoire il contradictoire nous même l'année mais moi même là, plus là puisque comme directeur d'opinion puisque comme analyste analyse politique pas gardé aspect politique là et c'est là que me passer désir ou privé Très bien parce que lors les batailles de 2004 qui Philippe menait ou qu'il y un monde qui dit clairement pas il y a pas où qui Philippe comme révolutionnaire il il y a qui Philippe comme rébelle il il y a qui Philippe comme déshiqué comme si mais il y a des monde qui est tout à l'heure comme un sauveur comme un libérateur qui devinait entier peu haïtien dans période en on griffe un régime selon yon mèm ki ta fèto avèk peyen. Sa vèd, sa sè de opinyon ki patajè, e sa sè de, de e, reaksyon patizan pa apò avèk kote moun nan souchèl, e apò antenans mm. politik li. Mè, me, nou mèm nan emisyon nou an la, nou vèd nan avèk tout son klochyo, pou moutro ke, mè sa tel goup panse, mè sa tel goup di, e mè koman tel goup li mèm reagi, e mè koman tel goup li mèm kopren sa. E se la nou mèm nou yè desi vènes. Tè bè. Mè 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 m E, chak moun ap tou kompren ni yon zan, paswa ke genye de domaj, genye de moun ki vitim, otomatikman, nan kat batay, Gifilip la, genye de moun ki perju, sa o te genye kom, kom biye, genye de moun ki perju, sa o te genye kom relasyon, mm -hmm. e sa o se de sikatris, ki pap efase, mlez, mm -hmm. ou e zekon sa, yo pap padone Gifilip, sou piyes ange, e sou kesyon sa a. Moi, je voulais ajouter. Mais mm -hmm. pour nous, sur l'avenir politique, Guy Philippe, mm -hmm. on la rue ou à Guy Philippe. On garde l'ambiance qui est dans la rue. On mm -hmm. garde l'ambiance qui gagne la. sur scène politique mm -hmm. là. On est politique active, je veux dire. Rentrer Guy Philippe dans le pays d'Haïti. Ou bien libération Guy Philippe aux États-Unis. Si tu fais ça pour nous, on politique en Haïti Blaise. Hmm. Gifilip, genye ta fwa tout res genye nan prizon E, eh, e, eh, desi, Merci. desi Ba, ba m tou bagay pou konen tou mm -hmm. Po m moun tou telman fos de frap Gifilip te genyen Le m konsulte, m kontakte M koresponde ke nou genye la Nan, nan gadespe yen M se di m konsa Le ware te Gifilip a lavel ekstralil os Etats-Unis Esko mm -hmm. konen se atrebe ou not vokal Gifilip kalmete de yo Ki bay mande moun gradens Alors si m menti Et les potes de proches et de tous, ça a des Et moi-même, mm -hmm. l'équipe dans mes formations, ça Moi, fait le crédit. Guy Philippe, c'est on a un équipement de mon grand votez ancien sénateur, Jean-Hugo oui. Sinon, mm -hmm. c'est pas parole, Guy Philippe. C'est-à-dire, Jean-Hugo Bélizé, n'a grand-dose comme sénateur grand-dose. Il est élu, non Et pas oublier que, malgré que Jean-Hugo Bélizé, est dans au Sénat, au premier temps, li te moun te ke tap men nou batè pou kèche sou kè Gifilip. Lè ke bayou komanse chanje, mèk la lè tiè kon, ki yo pou moun non, kò, ta mm -hmm. pou moun trò kè, mou mga ki to avanse, pou moun trò kè, e pou a politik Gifilip lan, ou moun ka kèchyonè joun vle, mèk d'akon kè, Gifilip li pèze, e bon jan pèze, sou sen politik lan na iti. Et, tout tout qui Philippe dans le pays, libération qui Philippe dans le pays, là, bouleversés ou ensemble de nègres, soit sont passé comme sénateur, ou comme député dans le département Grados, ou dis-moi qui t'es ministre, sous le pouvoir dans qui de Grados, et bouleversés, même de nègres qui sont dans le pouvoir, la, et même de nègres sur le plan national, qui ont l'aspiration porter comme candidat, soit à la présidence, soit au Sénat, ou bien à la députation des Zivénès. On avance. Bon, mè mèm djou, e kote mte, se, se, se djou ke, gen, sou sen politik lan, ki te te nan pouvoar, nek ki te djou yo te nan opozisyon, nan tan ki te pase yo, se eta pou yo mèm, ki Filip ta fe vie tan nan prison, ki Filip pata bejam libere. Mm. E so kompren, ki Filip pata bejam libere, se eta pou moun zayou. Pansok, liberasyon ki Filip, pou le vi ni, an Haiti, nek ki nan PHTK, gen probleme, nekki dans la valasse bon ça problème ça mal la valasse puis mal Dieu voilà la qui Philippe <laughs> c'est sa cause que Guy Philippe a passé 48 heures dans le CPJ et il a essayé de garder il a gardé tendance gens qui dit c'est partisan acc sympathisant Philippe qui réaction qu'il a gagné par rapport avec en Blaise. quest bien blaze Guy Philippe dans le CPJ otorite, responsable yonande CPJ, zil pase 48 eya, san statu, li bat depye statu. Ok? Li vin mouton son bagay ki pat gen bien fondek, son bagay ki pat chita sou kem baz, men, yote kem bere kambem. Befet, mm -hmm. gifilip li vin libere, e o tan de voice gifilip soti ya, kote, vo, kote gifilip di ansam de proje yo, ya pran pou suiv, yo pa pou kampe. Takoum de zil nan remisyon kem de fe, ye, avre midi ya. Ki proje yo e, Mba konè, se ta fèkèn dwe sè sè, jwen Gifilip, pou m konè, ki sa proje ayoye. Mwen mè mbèkè te di proje, mwen mè m fè kontak de jay, e paske ekip ki nan bot Gifilip nan di mke mse bo kwa pale, mwen mè misi nan la kom, mwen m kom trabe a jounalist mwen, mwen m geta rele nan ekip mse ay, mwen m geta jounalist kikole a mse ki nan bot, mwen m se bo kwa pale, mwen yeah! m se bo kwa ma, pale, mwen m metan wè m ap fè, mwen avansè, mwen hey. avansè, ki sa proje Kisa bojè misyo te, kisa yo ye, e kisa yo pral ye. Mise te elu, san lout, wè, lidership kel te genyen, malgrè l fin arete, li gen lidership la sou popilasyon. Yeah. Yon neg ki soti de folisye ou bien de komandant nan la me ou bien konsol nan la me, li genyen de aproche de proksimite ou aproche direk kel fè avèk moun yo. Ça veut dire, ils sont leaders qui font dans la population. population croit dans les Malgré l'arrêté, c'est ceux qui baillent le ton, qui disent votez vote Y ou bien votez X ou moins, yeah. et ils orientent le vote là, et le vote là fait dans le sens qu'ils était orienté là. Mm -hmm. Est-ce que Mounsa a toujours été attaché avec l'idéologie que Guy Philippe a Nous ne connaissons Et Guy Philippe a annoncé qu'il n'a pas vu jouer parce yeah. que le pays à son pays écrasé mm -hmm. dans son analyse en pile mon donc ça sa et qui même il qualifier guy philippe comme un missionnaire en deuxième tour parce que il regardait 2004 comme premier tour et il regardait eh, 2023 comme deuxième tour en pile moun il a guy philippe des robots programmés qui mm -hmm. viennent là c'est les américains qui jouent avec guy philippe soit pou revini avèk li sou sen politik la, nou manye ou bien lòt, e yo zwe avèk le gouvernement haïtien. Ponsè jò di apage anyen ke Amerike mande Ariel Henry pap balil, vi avye avèk uh, Niveau non prezume aplikasyon nan nanman prezident. Nan nanman prezident nan Republikan Jovenan Moïse. E wè, se les Etats-Unis kap mache, kap avanse sou dosi sa, e eh bien, les, les Etats-Unis mande Ariel Henry an bagay san gade Ariel Henry ap balil. Et pourquoi Libération, Guy Philippe, matin, samedi, 2 de décembre, les L'effort est difficile pour ne pas de dépression, les États-Unis, pour demander libération, Guy Philippe, parce qu'elle définit plus j'ai peine, ni aux États-Unis par rapport avec ça, de game. Et autorité judiciaire et policière aux États-Unis, il y a plein dans la position qui a prè. Parce que vous avez même dirigé le pays, Vous rentrez dans l'affaire interne de la République, j'ai eu. Yeah, ben, yon va l kisyonè otorite a yi sènyo. Bon, de de mm -hmm. no te genyen dosè kontre Gifilip, nou te akseptè li vinè nan eleksyon. Se nou ki vinè, mte ponè l te gen kontansè avèk nou, nou vinè l pral. De sebejibèl e kazè judisyèr. La genèk Kaj, la moulal rig la fel. Ok? Bon, Gifilip li rejwen fomil. Na pritann, eske donè ou pral chanjè sur le terren? Pase anpil nek gen jari. Genèk ki nan diaspora ki pa alèz.

Mais il a besoin qu'on ait ça. Il a besoin qu'on ait ça. Pour plus ou moins arranger l'équipe pour garder ce qui s'est fait. Parce Haïti, il y a la recherche en leader capable de motiver la population pour retirer dans ce qui est là. Cause, prend aïtien prenait un blof. Pourquoi tu es dans l'opposition à travers le secteur démocratique et populaire? Et l'autre, qui a un coup de bas, qui un coup de, de bois dans le dos, les petites dessalines. le lider de piti desalim, ki entan, ki te di moun yo ke l tap toujwa akompanyo dan bon ak mouve mouman, ebe, mouve mouman bla yi, la fcheche moun sawe, ou pa we yo, mm -hmm. pou ni alipep. Li bezon, li bezon di bon dis, li di bezon bon dis, ki kap baye, de bon pas, ki kap fesant yo, e pi, pou gol la fèt pou eti epè ya nan sa liya. Gifilip prezante tèpè kon sa ri, padal viniya. E sò di ya tèlman vre, e se sou sa map tou gade menm lan se avek ou, sou kèsyon ti se kòs o diok pon la ri ke Gifilip avan kèl te sòti de se pèjji, li tap di moun yo kè, nou mè pose tèpè prè projabravo si, lè kèman analize, ti se kòs se sèkond sa mkwen liye, etè vòsse Gifilip, la jòsse fèd la dizi, gè troa aspek kem gade lè. E troa aspek ke mwèman mè avè ou mèm ki an mèm jò, mèm jò, pwede ki ka kouprenn ni, nan fwa sou pa ou, nan timasyon pa ou, zim nan komantè ou lan, ki lektur, ki kouprensyon, e ki analiz pa ou sou li. Mwen mèm, mèm se pam, kouprensyon pam, mèm ou mèm ki sa so fè de li kom kouprensyon. Ebyè, mèm jò wè de li, e sou fè, so fè refleksyon pa ou sou li. Mwen wè ke nan pawal di Filipe lan, Si c'est que dieu ça, monsieur très menaçant. Mm -hmm. Monsieur très menaçant. On te que, on a crasé pays, il, il va venir jouer. Monsieur très menaçant. Et, très menaçant, Guy Philippe, n'a pas de bagay. Mm -hmm. Je souffle ta la désir. Lors est monté à 2004, ça veut dire, vous se faire des banons comme vous faites déjà, ça veut mm -hmm. dire, ça veut mm -hmm. dire, hein, pour Guy Philippe. Mm -hmm. On est qui passé? comme responsable de la police, on a côtés, on a qui mené en bataille contre tout un régime. Et bien, je dis là, face à des pouvoirs qu'il a, cest à dire pouvoir ça son jouet. Et si il dit, dit, il dit, reprend les armes, avec un ensemble de dit, il dit, il dit, alors pour établir la base, les... prendre et dit, il il et ce n'est pas une incitation là, vous laissez faire, non Mais mm -hmm. dans le message de Philippe, là, en connaissant qui Philippe comme un stratège, nous ne pouvons pas écater ça. Nous ne pas écater ça comme possibilité. Mm -hmm. Et je souhaite des gens qui sont capables de comprendre les et qui sont capables de garder ça Bien que 2004 par 2023, ça va mm -hmm. garder tout. 2004 par 2023. Parce que le Réseau me dit que... 2004 par 2023. C'est parce que réalité, contexte, il n'est pas même. Parce que 2004, il n'y a pas autant de zones saillantes qui étaient envoyées avec deux armés. Parce que Guy Philippe sorti de grandance, il ne a pas tromper, il fait le nord, il ne faut pas quelque chose de dévolutif dans l'ouest. Vous d'accord même. Mais je dis là. Baron, comment Guy Philippe a fait pour il dit que... La société... Souper-mette-moi. Souper-mette-moi, Blaise. Et si Guy Philippe, il toujours gardé le même leadership qu'elle a gagné, même stratégie qu'elle a gagné il a capable de sortir des grandes dents, l'immobiliser l'Ouest, l'immobiliser le Grand Nord en général, eh bien, il y a même possibilité pour mm. craser mm. affluence gang qui gagne dans le pays, qui, en pile de monde fait comme ça que c'est pour pas Parce pas pièce volonté à côté l'état que nous ça d'accord. l'état ça. même je dis ça et c'est question que me est-ce que l'état ça il fait le complice de insécurité hein? Ou est-ce que l'état ça il li... pas capable. Ma, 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 ma ma la police. bien, la police qui t'a doué montrer volonté, mais quand on gradé, le ministère de la Justice, direction générale de la police, pas oublier que Guy Philippe, il un ancien policier. Et après, même là, on a rentré dans le CPJ, le policier qui est rentré avec lui, ou dans le Kijan, on a appelé le commandant. On a appelé le commandant parce qu'il est d'accord. Au policier ou ou était policier pour la vie. Oui, ça c'est sûr. Le policier c'est policier pour la vie. Ça, c'est sûr. Même si nous, yes. même là nous sommes journalistes, nous sommes Oui. yeah ensemble des policiers qui sont policiers qui parlent dans Et si fait là, Guy Philippe prend décision, il dit, il combat. Nous sommes avec la question gang, en dans pays. Pour finir avec lakjwen, solidarite, dis departement geografik pe ya, ki toube yo nan disiklite total. Ok, sa wè, wè, jiske wè, wè, apwache ouan, mpa konteni, paske sa se elektu pa ou, sa se kompensyon pa ou, mwen mèm, si mwè, si mwè, jen mwè la wè, apwache mwen yon, e gen mwè ki kat akwa avè, mwen mwen jen pat akwa avotou, e, kompon bien, e ki, nek, lem di 2004, pa 2023, ki pise rizou, paske, jodi an la, an gade ke Et n'importe quel jour, il y il des très menaçant. Comme tu m'as dit que l'État voulait renverser les ça par l'examen. Vous me C'est la politique Vous comprenez On va avoir un clip pour l'entrée On va avoir un clip pour l'entrée au Bali Ok Mais quest qu'il y a là à dire Un gars de pouvoir, Traverser de... On s'en de gros cafours difficiles. À moins que M. Tadjian, vraiment, l'État jure autant de moyens sérieux dans le mêle.

Yo nete respet devan giti li pou. Oui, d'accord. Gifi kare lè ou nan telefon, di nou se san fe pe li al pa normal. Zan gen gen nan men wè. An hui wè, an neg ki fin gwen tou. Pas ansan denè ki nan gen yo, gen la nou se fistrasyon, ki mènen ou nan gen. Mwen d'accord. Desim d'accord. D'accord. Mè pa blie, pa blie mdou di sa nan emisyon an fe la yo. Mwen. Ban, di pa ge eta dam. Yo pa ge. Gade pli se fwa la, an te te fè la nan matisan. Ou jè mwen sa kaba am jan yè. Blaise, Mais qui n'a gagné aujourd'hui, il y a besoin, il y a assurance, il y a quatre il n'y a pas mourir. Mm -hmm. a pas d'accord pour faire la conscience. Il l'argent pour vivre. Il a autant de crimes. Et il ne a pas sauver. Si il y a un monde, dans toute franchise, qui décide, Chita pour garder une forme d'amnistie, il n'y a pas d'accord. Pa ouais, toute force que vous avez au centre de la chercher, négocier avec lui. Exact. Gifilip venisil chache negosyasyon Avek frote de troupe ki gen nan peyi ya Kel estime se etranjia ki itilize Nek sa yo, wase ansam de zan Ki gen nan geto yo Se pa Haiti ke zan sa yo fet Se pa Haiti, minisyon ou soti Ok, gifilip bezwen Konserte avek les Haitien konsekant Ki yade nan peyi ya Haitien ki pa gen entere Nan fenomen gangsterizasyon Esekivite nan tout nivou ke peyi ya pe pa sa Li vin tre, tre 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 facile Mais mais en parlant de ça, en parlant de ça, et puisque vous voulez garder, on même on même vous l'a être confiant que les Béguilés Philippe Jeunebourat est-ce qu'à tout barrer ça on est capable de s'y débilevler, ok, veut pour notre ok, okay. okay. son so leader, non ouais, oui oui oui, oui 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 en termes de leader. leader, oui, ils sont, sont leaders, le leader. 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 peuple a besoin de leader, tant que la Tibo Nite là, bon, bon mon temps va gâter, nous on apprend ça comme exemple arrière, si Philippe besoin tant mais mobilisation, vue la Tibo Surtout dans le problème d'insécurité.